Well, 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 bonjou oubyen bonswa tout moun k ap gade show sa. E sa depann de ki kote ke w ap gade nou. N ap salye tout zanmi Ayiti, tout zanmi Brezil, tout zanmi Kanada, tout zanmi Sendomeng nou yo. E men nou menm, byenvini nan platfòm sa ki se Jeffrey 509. Se yon TV show kote ke si se pou la premye fwa w ap gade show sa, fòk mwen di ke nou pale sou diferan topik. Pa egzanp, nou pale sou lasante, sou edikasyon, sou finans. E konsa tou, yon pi gwo travay ke m genyen, se pou m ka pwomote kilti ayisyèn nan, pou ke aux yeux à l'étranger, pou ke moun tankou Trump, pou yo ka konnen pa sèlman tire moun, rayi moun, fè majik nou pwòp, men nou gen bèl talan, nou gen bon bagay, nou gen bèl kilti, nou gen bon anviwònman lakay nou nan peyi nou, ok? Mwen menm la, m ka pwomote kilti nou. Jodi a, m pral pale sou yon mizik, aujourd'hui, je vais vous parler à propos d'une très belle sélection. Se yon bèl mizik ki rele Egziste, de la formation de Harmonik, ke Nickenson Prud'homme chante. So, gen anpil moun ki mande m ka fè kòmantè sou mizik sa. M pral fè yon kòmantè espesyal, kote ke gen kèk bagay ke m vle nou dekouvri nan mizik sa, ok? M panse l ap trè enpòtan pou ou menm k ap swiv mwen e vrèman peye atansyon tou sa. Videyo sa p ap long, l ap vrèman kout, e m ap mande tout moun, e si se pou la premyè fwa w ap gade m, silvouplè, sipòte m, subscribe channel la, epi pataje videyo sa. Se sèl fason w ap ka ede nou egziste, ede nou fè mesaj la pase kote nou ta vle fè l pase. Ok, so, ann fè ti kòmanse. Mizik la rele Egziste, se Harmonik ki fè l. Tout moun konnen Harmonik se yon bèl djaz, se kote ke depi tan gon bagay k ap fèt, konpa festival, li toujou la, kote al jwe New York, al jwe Ayiti, al jwe a Paris. So, se yon djaz ke si w ap pale nan konpa, lè w ap pale de konpa, ou pa ka pa pale de Harmonik, ok? Sa se yon bagay ki klè. Men ann fè yon ti antre pi pwofon, n ap fè yon ti pale de youn nan chantè Harmonik yo. Nou gen plizyè chantè. Ann fè yon ti pale de Nickenson Prud'homme. Nickenson Prud'homme, tout moun, gen anpil moun ki konnen ka di se yon kibòdis, men e pa sèlman kibòdis, misye chante tou. Misye chante, e li se yon konpozitè tou, se yon pwodisè. E si m pa fè yon gwo biyografi de Nickenson, se yon nèg ki leve Ayiti, of course. M sonje, m t ap li yon atik, li di ke li fèt Pòtoprens nan mwa septanm. M pa fin konfime sou sa, but sa m konnen, se yon Ayisyen ki fèt Ayiti, ki leve Ayiti, ki antre Ozetazini, k ap fè travay nan konpa dirèk la, ou konprann? E se yon nèg ki te jwe nan Djakout Mizik, depi lè l te gen 16 an, m kwè. Sa di se yon nèg k ap, m te ka di k ap byen travay. Se yon bèl atis. Gen anpil moun ki renmen Nickenson Prud'homme. Sitou medam yo avèk albòm li te fè, albòm Zanmi sa ki di se zanmi m li ye. Ok? Men gon mizik jodi a m fè yon ti peye atansyon de li, se yon nouvèl mizik, se Egziste a, ok? Gon bagay ke m vle nou wè nan mizik sa. Jiska m antre nan sa m vle di a, e de sa m vle fè nou wè a, m vle fè yon ti pale nou de tip de atis nan ki sikonstans ke yo chante. Gen plizyè sikonstans ke yon atis ka chwazi chante ladan l, kote l jwenn sous enspirasyon. Pa egzanp, nou konnen youn nan tip, m te ka di ke atis yo chante anpil, se pa egzanp, konpa santimantal yo. W ap gade, si w ap pale de konpa love, bagay santimantal, ou pa ka pa pale de Ale Larivyè. Misye toujou gon fi l ap kriye pou li, toujou gon souvni boulvèse m, toujou gon à qui la faute, toujou gen what about tomorrow, toujou gen, ou konprann, misye toujou gon, li toujou gon pwoblèm bagay santimantal. Ou konprann? Gen nèg ki di, Josenie toujou di sa, li toujou ap kriye pou fanm. Ou konprann? So, sa se sous denspirasyon l. E pa sèl a li, nou ka pran de Dan Junior, Alan Cavé, ou pa ka pa pale de konpa love, konpa santimantal. Pa gon fèt k ap jwe pou di m ou pa la gon grenn mizik a li, yon grenn mizik Dan Junior, yon grenn mizik Alan Cavé. Nèg sa yo gen bon konpa love. Epi n ap ajoute Nickenson Prud'homme tou. Misye gen Si yon jou, ou konprann, You Are The One. Misye gen bèl mizik love tou, ou konprann? E yon lòt moun ankò nou pa ka pa mete ladan l, se ke Jay Beats. Nèg sa yo toujou ap pale de bon ti konpa love, ti pwoblèm santimantal, ou konprann? Gon lòt karaktè de stil de mizik ke atis ayisyen yo chante, m ka pale de sa m ka di konpa dirèk la. Bon jan konpa dirèk, ou pa ka pale de bon konpa dirèk pou pa di Gazzman Couleur, se yon nèg ki chante, misye chante ni pou mizik levanjil byen, chante ni konpa love byen, bon konpa dirèk la Gazzman bò sa, ou pale de, ou pa ka di m Pouchon, Djakout bò sa, Shabba. So, gen plizyè sikonstans. Yon lòt sikonstans m vle touche ankò, se si moun ki yon ti jan patriyòt k ap chante pou peyi yo. Pa egzanp, Steeve Brunache, nèg ki fè mizik di an e, an e, an e, an e, an e, an e. So, misye se yon nèg ki pale pou peyi a, li pale de mizè pèp la, k ap chante pou peyi a. Yon lòt moun ke m vle pale sou li tou, e pwochen videyo pa m, se sou misye m pral pale, se Blaze One. Blaze One se yon nèg ki toujou ap chante, e tout tèks misye yo, yo fè w aprann de bagay. Se sa m renmen. W ap wè misye fè yon dènye mizik ki rele Lèt Konsyans, e pwochen entèvyou, pwochen kòmantè, se sou mizik sa m pral pale, sou Lèt Konsyans la. But, kounye a m fè yon ti rete sou ka santimantal la sou Nickenson Prud'homme, ok? Men kisa m vle fè wè nan videyo sa, ok? Nan review sa m ap fè la. Videyo a soti, nou ka gade videyo a la, se yon bèl videyo e mesye yo pwodui. Videyo a, misye pale de egziste, l ap pale de si ti dam nan pa t egziste, li t ap mande Bondye pou te kreye l, ke l ap pale de kote tifi a tèlman bèl, li tèlman renmen l, ou konprann? Sa se yon moun ki enkwayab, yon bèl moun, ou konprann? So, men sa m vle fè w wè a, se anviwònman ke l chwazi pou l fè videyo a. Pa gen pyès lwa ki di ke misye pa t ka fè videyo a Miami. Li pa t ka fè videyo aletranje oubyen yon bèl. Gen se de bèl jaden, pa egzanp, Busch Garden, Tampa. Gen se de bèl plas Ozetazini. Misye te ka chwazi fè videyo a la. Youn nan kote misye chwazi fè videyo a nan lokasyon, se Basen Ble, Jakmèl. Gon bagay ke m vle fè nou wè nan videyo sa ke lòt moun pa pale sou sa, ok? Basen Ble Jakmèl, m te ka di, ann pale de Jakmèl. Depi se yon bagay ki gen rapò avèk social media, avèk entertainment, avèk media, depi se yon bagay k ap parèt nan yon sans kote ke anpil moun ap wè l, pa egzanp, yon videyo konsa, ou chwazi fè l nan yon lokasyon, ebyen rapidman, plas sa kote ou fè l sou li a, ou gentan ba l yon sòt de popilarite kote ke pou moun, ou gentan bay yon vizibilite sou plas la, ok? Sa m vle di pa la, gen anpil moun ki pa t janm konnen Basen Ble, ki pa t janm konnen bèl ti sous la, ti jaden, ti kilti sa yo, pa t janm konnen sa Jakmèl. Men apati de videyo sa, gen anpil moun k ap wè sa, y ap di, waw, e m ta vle al Basen Ble, m ta vle al Jakmèl. Sa se la ke m vle fè wè ke lè yon atis ayisyen ap chante, li fè yon videyo kote ke li te ka fè videyo a nan lòt kote, li chwazi fè l anndan peyi l, li chwazi fè zòn sa parèt, enben sa se yon fyète li ye pou nou menm, pandan ke ou ka, sa se yon fyète ou ka montre yon etranje videyo sa ka di, hey, yon videyo, ou konn, menm jan y ap pale nou mal Ayiti, se kote ki toujou sal, kote ki pa gen anyen, pa gen bèl resòs natirèl, nou ka di, hey, nou gen bon ti sous dlo, nou gen bon ti pye bwa, w ap wè Ayiti vè, gen zòn Ayiti ou pa wè tè a vè, ou menm te ka di wè pye bwa yo an flè, yo anfòm, pandan ke Ozetazini, se konbyen kòb y ap depanse pou yo mete mulch nan pye bwa pou ka fè l kenbe, fò w toujou ap wouze l, men nou menm Ayiti, nou gen resòs sa Bondye fè nou kado, kote ke ou pa bezwen wouze pye bwa a, Bondye, m te ka di w, gen kote ou pa al Ayiti, nèg ou, se vre nou plante, nou manke, m te ka di nou manke plante, men w ap wè ke nou gen resòs lakay nou toujou ke nou ka itilize, ok? Se nan pwen ke m vle soti nan videyo, m vle fè soti nan videyo sa. Yon lòt pwen ke m vle fè soti nan videyo sa ankò, ki lòt pwen li ye, se ke se pwen e kontèks mizik la. Lè w gade andwa mizik la choute a, kote ke nou pale nan jaden an, oubyen si w vle di forè, whatever jan w vle di l la. Lè w gade nan, depi la kreyasyon nan jaden Edenn, ou wè ke Bondye te kreye Adan epi Èv te vini, se nan yon milye konsa mesye yo te wè ti rad yo, se ma, yo pa t, yo t ap mache toutouni, se sa apre dezobeyisans. Ebyen, se lè sa kote ke yo te vwè ke yo toutouni epi yo te vin pèdi eritaj nou te gen nan jaden Edenn nan. Sa di la, gen moun k ap di mizik sa nan kontèks lakreyasyon, kote ke Nickenson Prud'homme chwazi choute videyo sa pou ka di ok, depi lakreyasyon dam nan kreye, misye di, waw, si Bondye pa t, si w pa t egziste, m t ap mande Bondye pou te kreye w, pou te kreye w. Sa vle di la, ou ka pale de kontèks lakreyasyon nan Bib la. E sa fè sans, men gon lòt kontèks tou, pa bliye gen plizyè aspè lè yon bagay fèt. Yon lòt aspè tou, yes, kontèks sa a, nan kontèks lakreyasyon, gen anpil kote Ozetazini ki gen bèl flè konsa, bèl jaden, ou te ka pran, ou te ka choute yon videyo. Men si w chwazi choute l ann Ayiti, e pa paske se sèl Ayiti ki gen pyebwa, ti sous dlo sa a, ou ka twouve l lòt kote. Men, fò nou wè ke atis la gon bagay ke li vle fè wè tou, ok? Li vle fè wè tou, e m te ka di sa se yon bagay ke nou dwe apresye lakay atis yo. Se ke lè y ap fè yon mizik, kote ke mizik la ap gen 50 mil view, 1 milyon view, 2 milyon view, pou y ap fè yon pati nan peyi nou show up. Pa egzanp, Richie fè yon mizik, Kap Ayisyen, misye montre w Sitadèl, e Sitadèl, bon bagay, sa di la, misye montre anpil moun Sitadèl, se yon mizik ki popilè, Kap Ayisyen. So sa di la, wè, lè atis yo ap fè jan de mizik sa yo, fòk yon moun tou ki pale de sa pou ka di misye, kontinye konsa, paske e pa tout lajounen se sèlman moun Ayiti k ap mouri, se kawotchou y ap montre nou k ap boule, men m bezwen wè bèl kote yo tou. Lè yon atis fè yon mizik, montre m Labadi, li montre m kèl kote Ferye, Kwadèboukè. Gen de bagay ke m bezwen, nou, pitit mwen bezwen wè pou di, ok, gen bèl kote, gen bèl rivyè, gen bèl dlo, gen bon dlo kokoye, gen bon pye mang, gen bon pye zaboka. Sa di fò nou ka fè kilti nou parèt, ok? Se sa ke m te vle fè nou wè nan videyo sa. W ap byen gade pou wè, w ap wè kote ke Nickenson Prud'homme pote ti pineapple, sa nou di anana pou ti dam nan. Se yon bèl ti dam, se yon bèl atis. Kote ke ou wè l chache ti manje pote pou li, pote zonyon pou li nan fen videyo a. So sa fè m plezi anpil paske m wè, ok, ke m dwe pale sou sa, gen moun k ap panse pou nou ka fè pwomote kilti nou, pwomote peyi nou, show off resòs nou genyen. Pa bliye, yon pye bwa, w ap achte yon pye bwa met lakay ou Ozetazini, li koute kòb pou achte yon pye bwa plante lakay ou. Ayiti nou gen pye bwa sa yo gratis, gen dèfwa se koupe nou koupe jete yo, nou pa konn valè yo, men resòs ke nou genyen yo, nou dwe show off yo, nou dwe fè tout zye atravè le mond antye, atravè social media, atravè YouTube, wè ke nou gen bèl bagay ke nou gen lakay nou, nou gen bon rivyè ke nou gen, nou gen bon anviwònman, quiet, bon sous dlo, e bèl lanmè, bèl plaj. E pa tout lajounen se kawotchou k ap boule ke nou dwe fè parèt. Se sa k fè m te vle fè yon ti pale sou mizik sa ki se Egziste, nan lokasyon ke l choute a. Nou itilize plizyè aspè yo, men aspè sa fò ke nou ba l kredi a, a mesye sa yo, paske yo te ka fè l yon lòt kote, ok. E chak fwa nou wè atis yo ap fè mizik sa yo, sa fè nou plezi anpil. Sa fè nou plezi anpil. Gen plizyè remak. Gen moun ki fè, gen moun ki di ok, se yon bèl modèl, ou konprann, e bèl modèl, byen kanpe, byen anfòm, ou konprann. E yo, atis la, yon atis byen anfòm, anpil moun, nou ka di apresye Nickenson Prud'homme, se yon nèg ki konn chante, konn bèl vwa, ou konprann. E se yon bèl djaz tou, Harmonik, nèg yo gen bèl mizik, nèg yo gen Cheri Benyen m, nèg yo gen, ou konprann, Enkwayab. So nèg sa yo, m te ka di ou pa ka pa pale de yo, men a la menm tan tou, nou dwe fè reflete kilti ayisyèn nan, paske nou menm se Ayisyen, n ap chante pou nou fè yon popilasyon plezi, pou nou fè moun retire strès, men li trè bon pou nou ka pwomouvwa kote nou soti a avèk on fyète. M panse ke si w renmen kòmantè sa yo m di la, ou pa gen lòt bagay, pataje videyo a, like videyo a, subscribe mwen pou w ka tande tout kòmantè m ap gen sou, e pa sèlman mizik yo, e sou tout whatever e sijè ke m chwazi a. Pa bliye pwochen kòmantè m pral pale sou li se sou mizik Blaze One nan, Lèt Konsyans, se yon mizik m te ka di nou tout tande l, e gen moun k ap tande mizik sa k ap kriye. So, m pral vini sou mizik sa, rete branche, subscribe. Pa bliye ou t ap gade Jeffrey 509, se show pa w la, tout moun renmen show sa, so rete konekte avè m. Mèsi Harmonik pou bèl mizik sa, m renmen shooting nan, m renmen entèraksyon yo. So, mesye rete kenbe la, pa moli. Tout fanatik ki pa renmen sa, fè m konnen si w pa renmen videyo a, kisa w pa renmen ladan l, e si w renmen l tou, fè m konnen kisa w renmen ladan l nan kòmantè sa yo. Ou gen chans pou ka gen yon mayo oubyen gen yon kòp ki soti nan Jeffrey Favo Night. Mèsi, à la prochaine, bye bye. Jenny di m non pitit sa k ap fèt, sa k pase k fè w bèl konsa? Mennaj k ap fè m bèl konsa pitit. Kisa? Mennaj menm? Wi mennaj. Men di non. Ah byen se pè Jòj wi cheri. Pè Jòj? Granmoun sa pitit. Wi pè Jòj. Se pa sa k pa konn abiye a? E pa pè Jòj sa, sa se yon lòt pè Jòj cheri. Pè Jòj kounye a n pral wè a se yon bagay lòt nivo. Oh yeah? Wi. M ap prezante nou Jòj, mennaj mwen. Enchante Jòj. Cheri, kòm ou te reprezante m devan zanmi w yo, mwen menm m gon sipriz pou ou tou cheri. Sipriz cheri? Wi cheri. Cheri, vire m. Oh! Cheri, m sipriz. Yes, yes, yes! Atansyon, atansyon! Shortcut Services Agency ouvri kò l nan peyi a pou l ba tout moun yon opòtinite pou ke yo ka travay lakay yo. Ou menm ki te nan chomaj oubyen k ap chache yon travay, sa se delivrans pa w la ki rive. Yo peye de 9 a 19 dola pa è. Epi sa k pi bèl la, se ou menm k ap chwazi ki lè, ki tan ke ou vle travay, konbyen kòb ke w vle fè. Pa gen bòs, se ou menm ki bòs tèt pa w. Mezanmi, sa se yon bon opòtinite ke nou jwenn, pa kite l ale. Ou menm ki bezwen travay, rele yon fanmi, rele yon zanmi, di rele agency a pou yo ka ba w yon bon pozisyon. Yo gen pozisyon tou pou moun ki pale fransè oubyen espanyòl. Sitou pou jèn yo, rele kounye a, pa pèdi opòtinite sa, si w ta vle travay lakay ou, sou konpitè ou.